And then, nou... Donk chak mizik se yon istwa. Egzakteman, se yon mond ki konplètman diferan. So, se vrèman yon pwojè ki fèt avèk anpil kè e nou pran anpil plezi lè n ap fè l. E comme tu l'avais demandé tantôt, pou mwen se sa ki pi enpòtan, se asire m ke je garde ma joie nan pwosesis lan. Le jou m pèdi jwa m nan mizik, nou p ap wè m nan mizik ankò. E m panse sa ap pran anpil tan. Men mwen menm, jiskaprezan, pa m nan, se Ayizan tou. Paske mwen se yon moun ki trè espirityèl, mwen vrèman konekte a tout sa ki gen rapò avèk rasin nou. Donk, se premye mizik mwen tande tou. Jis pou non an. Donk, yes, se sa. Mwen panse ke, gon bagay mwen renmen di, se viv verite w, menm lè l pa popilè. E mwen panse... Pawòl k ap di. Mwen vrèman panse ou se, w ap pwouve nou sa chak jou. Ti pa, ti pa. You know, and konvèsasyon sa ke nou sot gen la, mwen renmen l anpil paske a okenn moman m janm santi, a okenn moman petèt mwen, m pral di onètman, a okenn moman m janm gade anyen m te prepare. Paske se tankou mwen te konnen w deja, nou youn te konnen lòt deja, depi anvan show an n ap pale, e nou retwouve nou sou plizyè pwen, e malgre gen de pwen nou pa dakò, gen yon kote nou vin rejwenn nou, e mwen panse li enpòtan an tèm de echanj, e se yon bagay ki ka fèt pa sèlman ant Joverlein a Sephora, men se yon bagay ki ka fèt ant plizyè moun nan sosyete an. E mwen panse se yon bagay ke peyi nou an manke tou. Mwen panse li te enpòtan pou mwen pou m pale avè w paske jan m di w lan platfòm mwen kanpe pou egzakteman sa pwojè w lan dekri, ki se verite. Platfòm mwen kanpe pou emosyon, platfòm mwen kanpe pou liberasyon, platfòm mwen kanpe pou verite, platfòm mwen kanpe pou, you know, respè, dwa. Donk, that's exactly what it is. Mwen wè kote w prale an. Mwen si ke anpil moun wè l. Konnen, nou nan yon sosyete tou, nou nan yon mond kote ke li, sitou avèk teknoloji an k ap evolye, li pi fasil pou moun sipòte sa yo gen t ap sipòte. Of course. Ok, sa vle di ke jan w wè ou di lan se fè wout ou, ti pa, ti pa. Epi, comme j'aime le dire, qui m'aime me suit. Yeah, yeah. Epi bon, bòn chans pou nou. E, tu sais, nou, tu sais, on a tendance à, kòman m te ka di, rete focus sou moun ki pa renmen nou yo, paske m pa konn poukisa. Jan se yon moun, lè yon moun felisite w, you forget about it tomorrow, you know? Se yon moun di w, oh, you look beautiful today. Demen w bliye se yon moun te di w you look beautiful today. Men se yon moun di w, you look awful today. W ap sonje bagay sa pandan 5 an, tu vois ce que je veux dire? Te gen tèl jou m te byen abiye, byen makiye, epi yo di m, you know. So nou mete anpil, nou bay anpil enèji a negativite. Tout ça pour dire que anpil moun konprann sa k ap fèt lan, tu vois ce que je veux dire? Anpil moun sipòte l, epi shout out a tout moun sa yo, paske yo premye moun ki anbake nan bato an, epi gwo mèsi, gwo kout chapo pou yo, e m kab pale pou piblik pa w lan tou, m imajine, tu vois ce que je veux dire? Se tout ce qu'on, tout sa w ap fè, lè ekip mwen di m, écoute, voilà l'émission et tout, je regardais, genre, konsèp ke w genyen sou kabann nan, I'm like, this is dope, you know? This is just out of nowhere, boom, ou rive la, and it's so cozy and stuff, epi jodi an nou nan piknik, tu vois ce que je veux dire, and it's really nice, so. Men, mwen t ap, m sonje m gon premye entèvyou ke mwen fè avèk Carel, m te gen 19 an. Epi m ap di, jenerasyon sa a, s on jenerasyon revolisyonè.